Souvenez-vous de ce qui s'est passé dans les temps anciens, car je suis Dieu et il n'y a point d'autre. Je suis Dieu et nul n'est semblable à moi. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, et que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Mwen salye ou maten ankò dans le nom précieux de Jésus-Christ. E nou di Bondye mèsi maten ankò paske li fè nou gras, li ban nou privilèj, nou kapab e nou dòmi, nou leve, se yon gras, se yon favè ke Dye fè nou, nou pa merite sa. E toujou nou toujou di li e n ap toujou di li, se toujou yon gras. E gen moun ki travay byen pase nou pou Senyè a, men yo pa gen chans maten an pou yo leve. Donk, nou pa ka kite sa inapèsi pou nou pa di Bondye mèsi maten an. E toujou sètil, n ap toujou di w sa, nou renmen w dans l'amour du Seigneur. E n ap toujou ansanm avèk nou. E toutotan ke Mèt la li prete nou lavi, toutotan nou egziste sou tè a, e n ap toujou avèk ou e pou emisyon priyè matinal. E ankò, n ap di w sa, nou renmen w dans le Seigneur, e n ap mande w menm k ap koute nou, e pou kapab toujou abòne avèk chanèl nou an, pou kapab toujou jwenn notifikasyon yo. Donk, nou kwè ke ou konnen kijan pou fè li. E fè sa pou la gloire de Dieu, e ke ou kapab jwenn tout notifikasyon de priyè yo à la gloire de Dieu. Donk, maten an, e nou pral fè yon ti pale ansanm avèk ou maten an, e konsènan siy fen tan an. Amèn. Nou pral fè yon ti pale ansanm avèk ou anvan ke nou antre nan lapriyè, e de siy fen tan an maten an. Se sa k fè nou sot li pou ou nan Ezayi chapitre 46, le verset 9. E n ap mande w pou w toujou konekte ansanm avèk nou. Donk, pou w kapab konprann kèk bagay. Donk, maten an, e jan nou te di w li nan entwodiksyon an, donk nou pral pale w de siy fen tan an. Kòman sa ka ye nan fen tan an. E mes bien-aimés dans le Seigneur, e gen anpil moun ki gen anpil pwoblèm ak sa k rele fen tan. E nou konstate, mes bien-aimés dans le Seigneur, e anpil frè n ak sè nou yo e k ap swiv Kris e ki dakò pou fè sakrifis pou Bondye, men yo gen pwoblèm avèk fen tan. E sitou, e lè yo li liv Apokalips lan, yo wè kijan bagay yo ap vini, e yo gen anpil pèrè lakay yo, yo gen anpil enkyetid de fen tan. E n ap di w sa, e frè m ak sè m yo dans le Seigneur, e sa k ap vini yo pa depan de nou, yo pa depan de nou, yo depan de Dye. Se yon grenn bagay nou gen pou n fè, frè m ak sè m yo dans le Seigneur. Depi imedyatman nou fin aksepte Kris kòm Sovè e Mèt nou, ebyen, sa k ap vini yo pa sou kont nou, nou pa depan de nou. Se sa k fè Labib di, Si quelqu'un veut venir à moi, qu'il renonce à lui-même et qu'il se charge chaque jour sa croix et qu'il me suive. E si ou vle vin jwenn Jezi, mes bien-aimés dans le Seigneur, ou pa gen anyen ou dwe fè. Ou pa gen anyen ou dwe fè. Sèlman ou dwe kwè e ou aksepte kòmandman Kris yo, e asi ke w ap swiv Kris. E jan nou te di w la, frè m ak sè m yo dans le Seigneur, gen moun ki gen anpil pwoblèm ak lafen dè tan. Yo vrèman pè, yo pè anpil, anpil, anpil. E yo toujou ap poze kesyon, mes frères et sœurs dans le Seigneur, y ap mande èske l ap posib vre pou moun viv vrèman nan fen tan sa a? E y ap poze kesyon toujou, yo mande èske kretyen yo ap kapab kenbe lafwa vre nan Bondye nan fen tan sa a? Toujou sètil n ap reponn ou, sa li pa depan de ou frè m ak sè m yo. Li depan de Dye. Se yon sèl bagay ou gen pou fè ankò, se kwè pou kwè. Depi w kwè ke Jezi li se Mèt e Senyè, tout sa k ap vini ki twò lou pou yo, se li menm k ap gen, se li menm k ap ka pote yo. Se li k ap gen kapasite pou l pote yo. Nou p ap gen kapasite sa a pou nou pote yo. E nou kapab pran yon egzanp. Antanke kretyen, mes bien-aimés dans le Seigneur, E imedyatman nou fin aksepte Kris kòm Sovè e Mèt nou, nou batize, li, nou fè sa Labib mande pou nou fè, nou fè l. Ebyen, lè yon moun gen yon movèzespri sou li, nou sache movèzespri a. E pa nou ki sache l. Se pa nou ki sache movèzespri a, se Sentespri a Bondye mete anndan nou an ki sache movèzespri a. Si nou menm, kote nou te ka chase movèzespri, mes bien-aimés dans le Seigneur? Nou pa t ka fè yon bagay konsa. Pou montre w ke nou pa depan de nou, paske se Kris k ap viv an nou. M pa konnen èske w avèk mwen. Nou pa depan de nou, frè m ak sè m yo, nou depan de Kris. Nou pa gen pou n ap poze kesyon sou lafen dè tan. Èske kretyen ap ka reziste vre? Sa li pa depan de nou. Depi m gen lafwa nan Bondye, m gen kwayans nan Bondye, mwen kwè ke Jezi ap vin chèche m, e mwen kwè l te vini, l mouri deja, li resisite, l ale, l ap vin chèche m, ebyen imedyatman depi m kwè lafen dè tan, li posib pou mwen pou m pase l klèman, paske se Kris k ap pèmèt mwen pase l, se pa mwen k ap pèmèt mwen pase l avèk fòs mwen. Ti fòs mwen pa ta ka pèmèt mwen pase lafen dè tan an. Pou jan bagay ap vini nan Apokalips. Apokalips, li montre nou sa, jan bagay ap vini, ti fòs mwen, ti fòs ou, pa ta ka pèmèt ou pase lafen dè tan. Men se Jezi menm k ap pèmèt ou pase l. Paske, rezon k ap pèmèt li, l ap pèmèt ou pase l, se menm jan li, lè l te vini, lè l te, anvan l te mouri, li te avèk disip yo, li te di, mwen prale, m p ap avè nou toutan, mwen prale, mwen konnen n ap gen feblès lakay nou, mwen konnen n ap enkonsolab, men yon sèl bagay m gen pou m fè pou nou, m ap voye yon konsolatè pou nou, asavwa Sentespri. Alelouya! M ap voye yon konsolatè pou nou, mes bien-aimés dans le Seigneur, asavwa Sentespri. E lè Sentespri a va vini, l a desann sou nou, ebyen, n a gade dirèkteman, n ap wè m pami nou, paske mwen se Sentespri a an swa. Mwen p ap avèk nou fizikman, mwen p ap la avèk nou pou m ap mache fizikman ansanm avèk nou, men an espri, m ap ansanm avèk nou e m ap demere nan kè nou. Depi nou ban m espas pou m chita, m ap rete ansanm avèk nou. Kèlkeswa kote nou prale, m ap ansanm avèk nou. Kèlkeswa kote n ap pase, m ap ansanm avèk nou. Ebyen, Jezi Kris di mesye yo, M ap voye Sentespri a pou nou e l ap sèvi nou konsolatè. Ebyen, e n ava priye avèk malad, malad yo ava geri. N ava priye, n ava, e gon moun ki ka gon demon nan tèt li, n ava lonje men nou sèlman nan non mwen avèk Sentespri a, Sentespri a l ap fè mirak. E l ap opere mirak la klèman nan non Jezi. Ebyen, frè m ak sè m yo, kisa mwen gen pou m pè pou fen dè tan an? M pa gen anyen pou m pè pou fen dè tan an. Paske mwen pa depan de mwen. Amèn. Men byeneme nan Lesenyè, Labib rakonte nou, fen dè tan yo, fen dè tan an ap toujou pote enkyetid. Se vre, l ap toujou pote enkyetid. Men, li pa nesesè pou m gen sa k rele lapèrèz. Okontrè, moun ki konnen Bondye yo, yo dwe konfye nan li. Epi, pran kouraj. Sa sèlman ou gen pou fè. Nan fen dè tan k ap vini an, mwen pa gen pou m mete pèrèz anndan lespri mwen pou mwen atriste Sentespri a. Paske Labib li te gentan ansenye m sa, l te di m sa yo gen pou yo vini. Poukisa pou m pè? M pa gen pou m pè. Moun ki kwè nan Kris yo pa janm pè. E m pa ka gen enkyetid, menm Labib ansenye m sa, ansenye m sa, m pa dwe gen enkyetid, paske depi m gen konfyans nan Bondye, sèlman li di m pran kouraj, yon jou Mèt mwen gen pou l vin chèche m. E ou kapab li ansanm avèk mwen, frè m ak sè m yo dan Lesenyè, e Pwovèb 31, chapit 25. Kote Labib t ap pale de yon dam, lè l panse move tan k ap vini. Li gen anpil lajwa. Amèn. Li gen anpil lajwa. Poukisa? Paske li konfye l nan Bondye. Amèn. Li gen anpil lajwa. Dam nan te gen anpil jwa lè l panse, lè l ap reflechi de move tan k ap vini an. Poukisa? Paske li gen konfyans nan Bondye. Se sa k fè apot Pòl di nou, mè byeneme nan Lesenyè, lanmò, li pa yon pèt pou nou antanke kretyen. Petèt gen moun ki p ap dakò ansanm avèk mwen, men pafètman se yon verite ke l ye. Lanmò li pa yon pèt, men li se yon gen antanke kretyen lè w mouri antanke kretyen. Pou montre w, frè m ak sè m yo dan le Senyè, lè m di nou pa depan de nou, nou pa depan de nou vrèman. Nou pa depan de nou. Fò nou mete sa nan tèt nou, nou pa depan de nou, nou depan de Kris la. Kòman fè yon moun te ka mouri? E pou apot la di nou konsa ke e lanmò li pa yon pèt pou nou, li se yon gen. Paske apot la se te yon sèvitè de Dye li te ye. Lè nou mouri antanke kretyen, ebyen se Kris ki rele nou nou menm. E sa fè kretyen an li pa ka mouri mal. Li pa ka mouri mal, depi kretyen an mouri se jou pa l la ki rive, se Kris ki rele l. Paske Kris li gen otorite. Si yon kretyen pral pran lanmò pou l retire l. E w ap gade, Kris fè moun mouri leve. Egzanp Laza. Egzanp pitit fi Jayiris lan. Nou konnen istwa yo byen. Men antanke, a ki fòt rezon mwen menm antanke kretyen, ou menm antanke kretyen ou kretyèn k ap tande m la, pou yon lanmò ta vin ta vin sou wout nou, pou Kris pa ta gen pouvwa pou l epanye l? Donk, sa vle di, se pou nou gen lafwa nan Kris. Nenpòt sa k rive nou sou wout nou, depi se pa nan enkredilite nou, depi nou te rete nan nou menm, nou te swiv vwa Kris la, nou te rete kote Kris la te mete nou an, ebyen, kèlkeswa sa k rive nou, se paske Kris la li dakò pou l rive nou. Gen kèk bagay nou dwe mete nan tèt nou, frè m ak sè m yo dan Lesenyè. Pou sa k rele lafen dè tan an, ki sa nou dwe met nan tèt nou konsènan fen tan k gen pou l vini an? Sa nou dwe mete nan tèt nou, frè m ak sè m yo, se pou nou konnen Bondye nou an n ap sèvi a li souveren e li gen kontwòl tout bagay. Sa nou dwe mete nan tèt nou, frè m ak sè m yo, Bondye n ap sèvi a, li souveren e li gen kontwòl tout bagay. E ou kapab gade sa ansanm avèk mwen, daprè Ezayi 49, le vèsè 9 a 11. E m ap mande nou sa, frè m ak sè m yo, move tan k ap vini an, se pa yon bagay ki fasil. Se pa yon bagay ki fasil l ap ye. Men pou l vin devni fasil pou ou, frè m ak sè m yo k ap tande m la maten an nan priyè matinal, pou l fasil pou ou, se pou w gen sa k rele lafwa nan Bondye. Se sèl lafwa nan pou w gen nan Bondye ki ka chape w anba yon move tan konsa k ap vini. E ou kapab konstate sa avèk mwen nan 2 Pyè chapitre 1 le vèsè 21. Se sèl lafwa ou gen nan Bondye ki ka chape w anba move tan sa. Li difisil se vre k ap vini an, men l difisil, men imedyatman m kwè nan Bondye, ebyen m pa gen m pa gen pou m pè jan m te di w la, nou pa gen anyen anyen absoliman anyen nou kapab pè paske nou gen lafwa nan Bondye. Paske se lafwa k ka chape nou, ki ka pèmèt nou echape anba move tan sa k ap vini an. Nou pral antre lapriyè. Nou pral priye ansanm avèk ou. E n ap di w se pou w gade lafwa. Se pou w kwè nan Bondye. Se pou w rete konfyan. E se pou w mete, enkane sa nan lespri w. Menm lè ou ta nan rèv, menm lè w t ap fè yon revelasyon, menm lè w te kouche w t ap fè yon revelasyon, w te nan rèv, se pou w toujou mete sa nan tèt ou, se pou w enkane l nan lespri w. Kòm entwodiksyon, ke Jezi Kris li te vini, li mouri, li resisite, l ale, l ap retounen vin chèche w. Ebyen, se sa k ap pèmèt ou, frè m ak sè m yo dan Lesenyè, se yo menm k ap pèmèt ou gen lafwa nan Bondye. E si w pa gen premye sa kòm eleman de baz, ebyen, lafwa w la, l ap difisil pou l rete, pou l etabli nan lespri w. E gen anpil moun ki kwè Jezi te mouri, men ki pa kwè nan retou Kris la. E nan yon lòt emisyon de priyè matinal, nou ka vin a sa pou ou. E ou kapab wè tip de moun ki pa ki pa kwè nan retou Kris la. Gen moun ki kwè Jezi te vini, li mouri, l ale. Pou yo menm, en pwen sètou, yo pa kwè nan retou Kris la. Men, jan nou di la, n a vin avè l pou ou nan lòt emisyon de priyè. E maten an, n ap ansenye w lafwa, se pou kwè. Se pou kwè maten an ke Jezi Kris l ap vin chèche nou. e se pou kwè lan fen tan k ap vini an, menm jan Apokalips di l, gen anpil boulvès k ap vini, e ou pral wè ke tè a gen pou l chanje, e syèl la gen pou l chanje, donk sa vle di tout bagay gen pou chanje, men kisa k ap rete, se lafwa w gen nan kisa k ap rete avèk lapawòl. Se de bagay sa yo w ap ka kenbe sèlman, lafwa w te gen nan Kris la avèk lapawòl ou te konn etidye, paske lapawòl la li ansenye nou, se li ki pèmèt nou gen lafwa. Paske, si w pa konn pawòl la, l ap difisil pou w gen lafwa. Si w pa kwè nan Kris, ou pa kwè Kris te vini, li mouri, li resisite, l ale, enben l ap difisil pou w gen lafwa. Paske, la parole de Dieu di nou, la foi li vient de ce qu'on entend. E si w pa tande pawòl la pou w gen lafwa, l ap difisil, mwen menm avèk ou, pou nou kwè nan Kris. Maten an, nou pral priye a la glwa de Dye. E n ap mande w aji fwa w pou w kapab konekte ansanm avèk nou pou nou priye a la glwa de Dye. Seleste Pè an Jezi Kris, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou di w mèsi maten an, Senyè, enfiniman, paske ou te ansenye nou pou ke nou genyen lafwa nan ou, e ou ansenye nou, Pè de linivè, pou nou e rete kè kal lè fen dè tan sa ap rive, Etènèl Dye. E fen dè tan, lè l ap rive, se pa yon bagay k ap fasil, Seyè Dye Toupisan. E ou montre nou, Etènèl Dye Toupisan, e gen anpil moun k ap boulvèse, men n ap mande w, Pè de linivè, ou kapab kominike ansanm avèk yo, e pou montre yo, Seyè Dye Toupisan, pou yo rete trankil, pou yo pa gen sa k rele pèrèz lakay yo, Seyè Dye Toupisan. E n ap mande w, Pè de linivè, tanpri fè nou gras, Etènèl Dye damou, pou nou kapab gen lafwa nan ou, Etènèl dèzame, paske fen dè tan an, li gen pou l rive, se vre, paske Etènèl dèzame, nou konnen ou ansenye nou ke nou se de pasaj sou latè, nou konnen nou vin sou latè, nou pa vin rete, nou gen pou nou ale, pou n al fè wout nou, Etènèl Dye Toupisan. Enben, Seyè Bondye, pou n al fè wout nou, men gen yon tan ki gen pou l rive, Dye damou. Gen yon tan ki gen pou l rive, imòtèl, envizib, e lè tan sa va vini, Etènèl dèzame, gen anpil chanjman ki gen pou fèt, e Jezi de Nazarèt, men n ap mande w tanpri, e pa kite lafwa ou mete nan nou an li aboli, e pa kite lafwa, Seyè Bondye, ou mete nan nou an pou l ekate nou, Dye damou, e tanpri, Etènèl dèzame, gen bagay k ap vini, Dye damou, ki kapab mete dout nan lespri nou, nan lavi nou, men n ap mande w tanpri, Seyè Dye Toupwisan. Fè nou gen lafwa nan ou, Seyè Bondye. Fè nou pa abandone lafwa. E fè nou kwè ke ou te vini, Senyè Jezi. Ou resisite, ou ale, ou ap retounen vin chèche nou, Dye damou. N ap mande w tanpri, Senyè Dye Toupwisan, ede nou, Etènèl dèzame. E gen anpil pitit ou, Dye damou, ki genyen, Seyè Bondye, pèrèz, Etènèl Dye Toupwisan. De fen dè tan gen pou l rive a Seyè Dye damou. E menm jan Etènèl dèzame, yon manman Dye damou k ap anfante yon timoun, ki pote yon timoun de premye mwa a 9 mwa, Etènèl Dye Toupwisan, ebyen nan 9 mwa lè l rive, li gen ti kapris, Etènèl dèzame, li gen pèrèz lakay li, Dye damou, li pè anpil, Etènèl dèzame, nan dènye jou akouchman sa a, Jezi de Nazarèt, nou konnen se yon bagay ki pa fasil vrèman, Dye damou. Nou konnen Etènèl dèzame, se yon bagay ki difisil vre, nan dènye jou akouchman sa a, Bondye, gen anpil evalyasyon k ap fèt, gen anpil panse k ap fèt, Etènèl Dye Toupwisan. Gen anpil dout, Dye damou, paske dènye faz sa a, Seyè Bondye, se yon faz an difikilte ke l ye. Dènye faz sa a, Dye damou, se yon faz pwoblèm li ye, Etènèl dèzame. Dènye faz sa a, se yon faz, se kenbe lafwa li ye, Dye damou. Ebyen, lè manman sa a fin akouche pitit sa a, Seyè Bondye, w ap wè menm premye bagay l ap di w mèsi, paske l soti nan yon lye danje. L ap di w mèsi, paske Seyè Bondye, ou pèmèt li travèse lye difikilte sa a, Etènèl dèzame, l t ap pase a, Dye damou. E nou konnen se yon bagay ki trè, trè, trè frajil, Dye damou. Nan dènye jou akouchman sa a, Bondye, nou konnen se pa yon bagay ki fasil. E Seyè Bondye, ou pèmèt li reyisi, Dye damou. E men se sa k fè nou kapab konpare Letènèl dèzame. Nou pran l kòm yon egzanp pou fen dè tan sa a, Dye damou. Gen anpil boulvès ki pral fèt nan fen dè tan sa a, Etènèl dèzame. Gen anpil boulvès, Seyè Bondye. Gen gwo van, Etènèl Dye damou, ki pral soufle. Gen gwo tanpèt, Etènèl dèzame, ki pral pase, Seyè Bondye, sou latè. E pye bwa yo pral rache, Etènèl dèzame. Gen gwo kout loray ki pral tonbe, amèn, alelouya. Gen gwo kout loray, Etènèl dèzame, ki pral mete pèrèz la nan kè chak moun, Seyè Bondye. Amèn. Gen kout zeklè ki pral pase, Seyè Bondye. E gen lapli, Seyè Bondye. Gen siklòn ki pral desann, Seyè Bondye. Gwo rivyè yo pral monte. Amèn. Alelouya. Glwa a Dye. Amèn. Glwa a Dye. Seyè Bondye, rivyè yo pral desann, Seyè Bondye. Rivyè yo, Seyè Bondye, youn pral kontre ak lòt, Etènèl dèzame. Lanmè yo, Seyè Bondye, tout pral fè yon sèl. Tout branch lanmè yo, Etènèl dèzame, tout pral kontre pou yo fè yon sèl, Dye damou. Men n ap mande w, tanpri, Senyè Bondye, pitit ou yo, Dye damou, k ap tande nou la, Seyè Bondye, nan priyè matinal sa a, Etènèl Dye Toupwisan. N ap mande w kapab epanye yo pou nou, Dye damou, de tout flewo sa yo gen pou pase. N ap mande w epanye yo pou nou, Etènèl Dye Toupwisan, de tout flewo sa yo gen pou vini, Seyè Bondye. Paske lòm nan, Dye damou, a tou moman, Seyè Bondye, gen move bagay ki kapab moute nan lespri l, Seyè Bondye. Paske, Seyè Dye damou, èlmi an, li la, Seyè Dye Toupwisan, pou l konvenk nou, Etènèl dèzame, antanke fis ou, Dye damou, pou l antre, Etènèl dèzame, lòt bagay nan lespri nou, Dye damou. Paske, Seyè Bondye, li konnen, Dye damou, li pèdi batay la deja, Seyè Bondye, e ou gentan deklare sa, Seyè Dye Toupwisan, ou pral mare l pandan 1000 an, Etènèl dèzame, aprè 1000 an, ou pral deanchene li, aprè sa, Dye damou, pou lage l nan fon labim, Dye damou, pou lage l nan lanfè etènèl. Ebyen, Dye damou, li konnen, Seyè Bondye, li pa vle ale pou kont li, Seyè Dye Toupwisan, se sa k fè, Etènèl dèzame, l ap fè tout taktik ki depan de li, Dye damou, afen ke Etènèl dèzame, pou l kapab jwenn moun pou l ale ansanm avèk li. L ap fè tout sa k depan de li, Dye damou, pou l kapab jwenn moun ki pou ale ansanm avèk li, Etènèl dèzame. N ap mande w tanpri, Papa, souple, epanye nou, Dye damou, de fen tan sa, Seyè Bondye, paske, Seyè Bondye, nou pa dakò, Seyè Dye damou, pou nou ale, Seyè Bondye, avèk èlmi sa, Dye damou, paske li pa fè anyen ki bon pou nou, Etènèl Dye Toupwisan. Se ou menm ki te vin mouri pou nou, Jezi de Nazarèt, sou le bwa di Kalvè. Se ou menm san w te vèse pou nou, Jezi de Nazarèt, ou te achte nou chè, Dye damou, afen ke, Etènèl dèzame, pou nou kapab kwè nan ou, Dye damou. E ou te menm trase egzanp lan, ou di, mes petits enfants, men gen de chemen, men chemen sa a, li mennen nou a la pèdisyon, men lòt la, li mennen nou a lavi, Seyè Bondye. Ebyen, ou fè nou wè, Seyè Bondye, sa ki bon an, ou di nou chwazi lavi a. Amèn. Ou di nou chwazi lavi a, Dye damou, se paske, Seyè Bondye, ou pa gen plan pou nou pèdi, Dye damou. E lè nou antre nan jaden d'Edenn, Etènèl dèzame, kote èlmi an, li te antre nan mesyedam yo, Dye damou, li te fè yo peche, Etènèl dèzame, paske ou te di mesyedam yo, le jour tu en mangeras, tu mourras. Amèn. Ebyen, se rezon sa, Dye damou, èlmi an li te antre nan tèt mesyedam yo, li te fè yo manje fwi an. Ebyen, imedyatman yo te fin manje fwi an, Dye damou, èlmi an te konnen mesyedam yo t ap mouri fizikman. Amèn. Se sa k fè, Seyè Bondye, nou konnen ou omnisyan, Dye damou, ou omniprezan, omnipotan, Etènèl Dye Toupwisan. Ebyen, Etènèl dèzame, e sa k fè, Dye damou, nou sipoze kwè nan sa w di, Dye damou. Èlmi an, li te tande sa w te di mesyedam yo, li te di, ou te di yo, le jour où tu en mangeras, tu mourras. Ebyen, èlmi an te konnen, Dye damou, mesyedam yo t ap mouri fizikman. Ebyen, Seyè Bondye, ou ta ale pli lwen, Dye damou. Ebyen, lefètke, Etènèl dèzame, ou se papa nou, ou se mèt nou, ou se Senyè nou. Ebyen, mesyedam yo te dezobeyi w vre, asavwa Adan e Èv, yo te dezobeyi w vre. Ebyen, èlmi an te antre nan lespri yo. Èlmi an te enkane nan lespri yo, Dye damou. Li te fè yo manje fwi a. Ebyen, imedyatman yo te fin manje l, ou t ap chèche mesyedam yo, Seyè Bondye. Mesyedam t al kache, Dye damou. E nou konnen, Etènèl dèzame, pa gen pèsonn moun ki kapab kache pou ou sou latè. Pa gen youn moun sèlman, Seyè Bondye, ki kapab kache pou fas ou sou latè, Seyè Bondye. Paske, Seyè Bondye, se ou menm ki kreye latè, Seyè Bondye. Se ou menm ki kreye limanite, Etènèl dèzame. Pèsonn, absoliman pèsonn, pa kab kache pou prezans ou. Ebyen, lè w te rele mesyedam yo, Seyè Bondye, yo te montre w ke yo te ni, Etènèl dèzame. Yo te montre w ke, Seyè Bondye, yo pa t gen rad sou yo, Etènèl dèzame. Paske èlmi an te rann yo peche, èlmi an te rann yo koupab, Seyè Bondye. Ebyen, Etènèl dèzame, nou se pitit ou, Dye damou. Nou konnen nou kapab fè yon erè, Dye damou. Men il sifi ke depi nou pran konsyans, Seyè Bondye, nou konnen ou se yon Dye de reparatè. Nou konnen ou kapab repare nou, Dye damou. Menm jan, Etènèl dèzame, ou te repare Adan e Èv, Dye damou. Ou te fè sa k rele, Etènèl dèzame, plan de la rédemption. Amèn, alelouya. Ou te fè plan de la rédemption pou yo. Ebyen, èlmi an te konnen, Seyè Bondye, se te fini. Men ou te di, pwen kontinye ale a la liy. Senyè, maten an, Senyè Bondye, nan emisyon matinal sa, nan priyè matinal sa, Dye damou, n ap mande w tanpri, gen anpil moun ki gen perèz lakay yo, Dye damou, gen anpil moun ki pè, Etènèl dèzame, gen moun ki gen dout, Senyè Bondye, sou fen tan sa, Senyè Dye damou, paske lè y ap li Labib, Senyè Bondye, yo wè kòman fen dè tan sa ap rive, Dye damou, Dye damou, tanpri, yo pè, Dye damou, n ap mande w tanpri, Etènèl dèzame, ba yo yon pawòl de dousè, Senyè Bondye, voye yon sèvitè, yon sèvant, Senyè Bondye, ansenye yo yon pawòl de dousè, Etènèl dèzame, afen ke, Dye damou, pou yo kapab konprann fen dè tan sa, Dye damou, jan l ap vini, Etènèl dèzame, e n ap mande w, ba yo lespri de disèneman, Pè de limyè, pou yo kapab konprann fen dè tan, Jezi de Nazarèt, jan l ap vini, Etènèl dèzame, afen ke pou yo pa pè, Seyè Dye damou, pou yo rete konfyan, Dye damou, pou yo konnen, Seyè Bondye, ou se Bondye fidèl la, ou se Bondye reyèl la, ou se Bondye kapab la, ou se Bondye ki jis lan, se ou menm sèlman ki ka sove nou. Seyè, tanpri, Seyè Bondye, fè nou gras maten an, Seyè Bondye. E n ap mande w epanye chaken de nou maten an, Dye damou. Nan fen tan sa k ap vini an, Etènèl dèzame. Epanye chaken de nou pou nou, Dye damou. Epanye chak fidèl oditè maten an, Seyè Bondye, k ap tande nou. Epanye chak moun, Dye damou, ki gen pou tande nou, Seyè Bondye. Epanye chaken de nou, Seyè Bondye. Nou fèb nan lespri, Dye damou, paske, Seyè Bondye, nan lòm nan, Dye damou, lòm nan nati, lòm nan se yon nati peche ke l ye, Etènèl Dye Toupisan. E nenpòt bagay move k ap vini, Etènèl dèzame, nou gen dout, Dye damou. Ede nou, Etènèl dèzame, pou ke nou kapab retire dout, pou nou kwè nan ou, Dye damou, pou nou konnen se ou menm ki ka fè tout bagay, Etènèl dèzame. Tanpri maten an, Dye damou, n ap mande w tanpri ale touche, Seyè Bondye, moun sa yo, Dye damou, ki gen, Etènèl dèzame, dout, Dye damou, de fen tan, Seyè Bondye, gen pou l rive a. E malgre Labib ansenye nou sa, Seyè Bondye, se pa yon tan k ap fasil, Seyè Bondye. E Labib ale pli lwen, Dye damou, pou l di malè a moun k ap pral akouche nan fen tan sa, malè a moun ki ansent nan fen tan sa, Seyè Bondye. Se pa yon bagay k ap fasil, Seyè Bondye. Men sèl bagay nou konnen, Seyè Bondye, moun ki gen lafwa nan ou, Seyè Bondye, yo pa depan de yo, Dye damou. Moun ki gen lafwa nan ou, imòtèl, envizib, yo pa depan de yo. Lavi yo pa depan de yo, Dye damou. Lavi yo pa depan de yo, Etènèl dèzame. Nanm yo pa depan de yo, Seyè Bondye. Lespri yo pa depan de yo, Dye damou. Nou konnen se sèl ou menm, e Senyè, Mèt e Senyè, Dye damou, ki kapab sove chaken de nou, Etènèl dèzame, nan fen a, Seyè Bondye. E sa k fè, Seyè Bondye, gen anpil moun, Seyè Bondye, ki ta bezwen antre, Seyè Bondye, pou fen tan sa, Seyè Bondye, pa bare yo deyò. Men, Seyè Bondye, ènmi an, Etènèl dèzame, amèn, alelouya, li enkane, Seyè Bondye, yon move bagay nan lespri yo, Seyè Bondye, pou yo toujou di, ya gen tan. N ap mande w maten an, Seyè Bondye, pa gen moun ki konnen ki lè w ap vini, Jezi. Men, Seyè Bondye, gen anpil moun ki toujou di, ya gen tan, Seyè Bondye, ya gen tan demen, ya gen tan apredmen, ya gen tan lòt mwa. Men nou konnen, Seyè Bondye, wi, tan sa nou genyen jodi an, Seyè Bondye, se a lenstan menm, si nou gon bagay pou nou fè, Dye damou, pou nou fè li, paske, Seyè Bondye, nou pa gen tan ankò, Dye damou. Sa nou wè a, se li nou konte, Seyè Bondye. Jou nou wè a, se li nou konte, Dye damou. Segond nou wè a, se li nou konte. Minit nou wè a, Dye damou, se li nou konte, Seyè Bondye. È ke nou wè a, Seyè Bondye, se li nou konte. Paske lavi nou pa depan de nou, Seyè Bondye. Nou pa konn kilè, Dye damou, w ap fè apèl ansanm avèk nou. Nou pa konn kilè, Jezi de Nazarèt. Wi, nou prale, nou pral jwenn ou, Etènèl dèzame. Paske, Seyè Dye damou, ou di nan pawòl ou, Dye damou, ou ale, w al prepare yon plas pou nou, Seyè Bondye. Là où je suis, vous y soyez aussi, Dye damou. Men n ap mande w, Pè de linivè, Papa nou ki nan syèl la, amèn, alelouya. Si nou genyen lapèrèz lakay nou, Seyè Bondye, nan fen tan sa, Seyè Bondye, paske Seyè Dye damou, fen tan fòk li rive. Enben, Seyè Bondye, si w pa pèmèt nou pase fen tan sa, Etènèl dèzame, enben, Dye damou, plas sa, nou p ap kapab wè l non, Etènèl dèzame. Si w pa pèmèt nou pase fen tan sa, Etènèl Dye toupwisan, enben, fen dè tan sa, Seyè Bondye, nou p ap kapab wè l, Dye damou. Ede nou, Seyè Bondye, pou nou rete lafwa nou konekte ansanm avèk ou, Seyè Bondye. Menm jan ou te di, amèn, alelouya, disip yo, mwen prale, nan yon ti tan ankò, mwen p ap avèk nou. Ebyen, sa k pase? M ap voye yon konsolatè pou nou, asavwa Sentespri. Lespri a. Amèn, alelouya, glwa a Dye. Ou di mesye yo, yo pa bezwen pè. Mesye, m priye pou nou deja. Amèn, glwa a Dye. Ou di mesye yo, m priye pou nou deja. Il sifi ke nou rete konfyan, nou gade lafwa, nou gade lapè, e nou fè sa m mande nou fè. Ebyen, n a wè ki mèvèy m ap fè nan lavi nou. Amèn, alelouya. Men konsolatè a l ap sèvi mesye yo. E n ap gade, e apot Jan, Etènèl dè zame, e a chak fwa li antre kay yon sèvitè, yon sèvant, li di ke la paix de Dieu soit sur cette maison. Amèn. E a lenstan menm, depi l deklare lapè nan mezon sa, Dye Toupisan, e lapè sa, Seyè Bondye, lapè sa li pote benediksyon, Seyè Bondye, total, kapital, e chak mesye yo, wi, Dye damou, te konn fè mirak diferan, Etènèl dè zame, e men Seyè Dye Toupisan, ou te ale fizikman vre, e men ou te voye konsolatè a pou yo, Dye damou, ebyen konsolatè a te sèvi mesye yo, mesye yo te santi yo fò, mesye yo te santi yo djanm, paske yo gen Sentespri ansanm avèk yo, paske yo gen Sentespri, ebyen Sentespri a li reprezante Jezi Kris nan lavi yo, Sentespri a li reprezante Dye, egzakteman, Jezi Kris avè yo fizikman, men li fin ale, e kòmsi pa nan Sentespri a anndan mesye yo, mesye yo ap opere dè mirak, ebyen y ap geri maladi, y ap geri, y ap fè demon ale, y ap plonje demon nan labim, ebyen mesye yo te santi yon pwisans, ebyen pwisans sa, mesye yo te egzamine egzakteman Jezi Kris li avèk yo. Senyè Dye Toupisan, n ap mande w maten sa, Seyè Bondye, ban nou lafwa, Seyè Bondye, pa kite nou enkyete nou, Dye damou, pou fen tan sa k ap vini an, Etènèl Dye, pa kite nou enkyete nou, Etènèl dèzame, pou fen tan sa k ap vini an, fen tan k ap vini an, Seyè Bondye, ou anonse li, vle pa vle, wè pa wè, l ap vini kanmenm, ebyen, sa sèlman ki gen pou echape nou anba fen dè tan sa, Seyè Bondye, k ap vini an, se lafwa pou nou gen nan ou, Seyè Dye damou, se kwè pou nou kwè nan ou, Seyè Bondye, e si nou pa kwè, Seyè Bondye, n ap wè bagay yo avèk zye fizik nou, Dye damou, men depi nou kwè nan ou, Etènèl dèzame, n ap wè bagay yo avèk zye espirityèl nou, e konsa n ap gade, Seyè Bondye, fen tan la ap vini, n ap pase li dan le non de Jezi. Seyè, tanpri, Seyè Bondye, n ap mande w, chak sèvitè, ami fidèl oditè k ap tande nou maten an, Dye damou, n ap mande w tanpri, Seyè Bondye, e gade l pou nou, Seyè Bondye, pou l gen lafwa nan ou, Dye damou, pou l kapab pase fen dè tan sa a, Dye damou, k ap vini an, Seyè Bondye, yon fen dè tan k p ap dous, Dye damou, kote dlo ap tounen san, Seyè Bondye, kote solèy la p ap klere ankò, Dye damou, kote nou p ap jwenn lalin nan, Seyè Bondye, pou klere nou ankò, Seyè Bondye, se fènwa total kapital ki pral gen, Dye damou, se p ap yon bagay k ap dous, Seyè Bondye, men n ap mande w, Pè dinivè, lefètke nou gen lafwa nan ou, Seyè Bondye, enben bagay sa yo, Seyè Bondye, n a gentan ale, n al jwenn ou, Seyè Bondye, lè yo va vini. Tanpri maten an, Seyè Bondye, fè nou gras maten an. Se kri kè pa nou devan w maten an, Seyè Bondye. Ke matine sa yon matine de benediksyon, Seyè Bondye. E pou chak fidèl oditè k ap tande nou la, Seyè Bondye, pou yo gen lafwa, Seyè Bondye, pou yo konnen fen dè tan sa, Dye damou, li pa depan de yo, Seyè Bondye, men fen dè tan sa, li depan de ou, Dye damou. N ap mande w tanpri sèlman, Seyè Bondye, fè nou gras, Seyè Bondye, fè nou gras, Dye damou, pou nou pase fen dè tan sa, paske nou konnen, Seyè Bondye, se ou ki gen kontwòl fen dè tan. Tanpri, Seyè, avèk nou, Dye damou. Ede nou konsa, Seyè Bondye. Se kri kè pa nou devan w, Seyè Bondye. Nou priye w konsa, o non de Jezi. A ou menm sèl swa laglwa, lonè, lotorite, le pouvwa, la pwisans, ki vi, ki rèy dan tou lè syèk dè syèk. Amèn. Amèn. Se pou Bondye anwo nan syèl la beni w, ou menm k ap tande priyè a. Se pou l pwoteje w, se pou l gade w, kouvri w. Se pou l fè w tounen yon sous de benediksyon nan tout sa w ap fè, nan tout sa w ap manyen. Etènèl dèzame, se pou tounen yon sous de benediksyon pou chak fidèl oditè e k ap ki dakò, Seyè Bondye, pou swiv priyè matinal sa, Seyè Bondye, emisyon priyè matinal sa, Dye damou, n ap mande w akonpanye yo, Seyè Bondye, akonpanye fanmi yo, Seyè Bondye, e sila yo ki poko gen fanmi, n ap mande w akonpanye yo, jèn gason nou yo, jèn fi nou yo, Seyè Bondye, akonpanye yo, Seyè Bondye, tanpri, Etènèl dèzame, pou yo kapab pase fen dè tan sa, Dye damou, afin ke pou nou kapab reyisi, e pi devan, Seyè Bondye, pou nou kapab kriye viktwa, paske n ap pase kous la. Ede nou konsa, Dye damou, se kriye pa nou devan ankò, o non de Jezi. Amèn, amèn. Ou menm k ap tande priyè sa, ami fidèl oditè, e n ap di w pa bliye abòne avèk chanèl nou an. E Bondye p ap manke pa beni w pou sa. Amèn. Ke Bondye beni w. Bòn fen de joune dan le non de Jezi.